Bonswa, bonswa ankò, se Djoudjou Leblond avèk Djoudjou nan kizin lan pou yon katriyèm fwa bio. I am excited, mwen la avèk nou aswè ankò pou on lòt ti moman ansanm. Djoudjou nan kizin lan, nou konnen l deja, se cho k ap montre w kòman pou fè bèl ti manje lakay ou avèk tout ti teknik pwofesyonèl yo. Nou la aswè ankò, se yon plezi pou m prezante nou cho sa a aswè an. Mèsi, mèsi a tout moun ki sipòte cho an, mèsi, mèsi a tout moun ki ap bay love ak cho an, nou kontan, nou apresye l, kontinye fè menm bagay la. Bon, aswè an nou genyen yon ti resèt nou pote pou ou la ki trè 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 senp, trè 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 spesyal, se yon ti resèt ou ka fè la pou winter an kap vini an, pou hiver lan, ou konnen l fè chalè, li fè fredi, eskize m, wap bezwen ti manje ki cho, nou pral fè yon ti diri jaune avèk yon ti poul boukannen nan pwelon an, ok, so, mwen pral kòmanse moutre n kòman nap debite avèk resèt sa a, jan m konnen an, jan m te di deja, teknik lan se kòmanse avèk bagay ki pran plis tan an pou prepare l anvan, aprè sa pou move on avèk bagay ki pran mwens tan. Ok, ok, aswè a tou, nou gen yon bèl dam la ansanm avè nou, se yon chèf li ye tou li menm, li se yon chèf de cuisine, se madam Béatrice. Madam Béatrice, yes, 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 yes! Madam Béatrice, pa fè timidite, depi ou gen nenpòt bagay ou anvi enkòpore nan resèt la pandan n ap fè l lan, jis di nou. Ou gen dwa di m, Djoudjou, mete ti poud la, mete ti lwil anplis, mete ti sèl anplis, ou ka di sa, degaje, feel free. Alright guys, n ap kòmanse, n ap kòmanse, nou konnen deja, pou fè manje, fò gen dife. So, nou pral set up dife nou. Alright, n ap limen fou an, ou ka fè. Ok, ok, nou konnen jan m te di deja, pou fè manje fòk gen dife, nou set up dife nou, nou set up pwelon nou, jan n di an, n ap jere poul lan la. Premye sa k pral fè, nou pral fè yon bagay ki rele searing. Searing lan se basically, n ap chofe lwil nou, n ap marinen vyann nan, then n ap mete l, n ap bay vyann nan koulè. Aprè sa, nou prale enkòpore likid nan vyann nan pou vyann lan ka kwit. Lè poul lan fin kwit, nou pral fè yon ti sòs avèk lèt, nou pral fè yon ti sòs k ap genyen lèt, du vin blanc epi mushrooms ki se sa nou rele djondjon an Ayiti an, pou pa konfonn avèk djoudjou ki se mwen menm djoudjou nan kizin lan. Alright, so pen nou ap chofe, nou pral marinen poul lan pou nou fè searing lan, then pou nou mete likid ladann. Aprè sa, nou pral set up diri an, diri an pa pran pakèt tan, se rapid rapid n ap prepare diri an. So ann move on avèk poul lan. Alright, dife nou ap chofe, nou genyen poul sa yo ki deja netwaye deja, nou pral jis fè marine an, n ap marine poul lan. Pou n marine an li trè fasil, nou konnen deja se ti poud lan, ok. N ap jere avèk ti poud lan. Alright, yon ti sèl. Ok, lwil doliv. Pandan n mete ti lwil doliv lan, nou p ap neglije mete ti lwil doliv nan pen nan tou. Ok. Alright, n ap mete yon ti rosemary nan lwil lan, jis pou l mete yon ti sant anplis. Alright. Epi nou ap ale avèk yon ti pèsi. Pèsi sa se sa ki meksiken an, ok. Nou p ap mete anpil, roughly chop, jis pou mete yon ti kontras nan koulè yo, paske youn nan bagay ki gen moun ki abitye avèk chèf sa, se mwen renmen bèl koulè nan nenpòt sa mwen ap fè. Ok, marinen. Mete men nou, nou pa bezwen pè. Jan koze an di an, se n'ayez pas peur. N'ayez pas peur, menm si w ap neye, pa pè. Madam Béatrice, ou pa di m anyen, ou poko di m kisa pou m fè, èske m ap voye flè, oubyen si m poko ap voye flè, fòk ou di. Alright, so, jan m te di an, n ap al chèche koulè, so, n ap depoze pou n jwenn koulè. Epi, n ap vire sa nan yon bèl 3, 4 minit. Lè n fin vire l yon bèl 3, 4 minit, nou ap mete likid la ladan l pou kwison an kontinye jis li kwit. Epi, n ap travèse pou nou set up diri an. Ok? So, Ou konnen pa gen moun ki pa renmen poul, gen moun ki renmen poul fri, gen moun ki renmen poul griye, gen moun ki renmen poul bouyi. Mwen m son fanatik vyann bouyi pou moun ki konnen. So, n ap fè sa, n ap griye, but n ap mete likid ladann pou l ka kuit avèk plis chalè, pou l ka jwenn plis flavor tou, paske jan n ka wè an, poul sa fèk tranpe e nou mete l nan dife an, pou enkòpore flavor nan yon vyann ki fèk tranpe ki pa pran tan, se ajoute likid ladan l. Ok! Now, poul mwen ap fè aktivite pa l, n ap travèse pou n fè lòt diri an. Diri n ap fè a se yon ti diri jòn, yon ti diri meksiken. Nou ap jis ale, n ap mete 2 kòp dlo. Gen yon ti resèt pou diri, nenpòt diri k ap fèt, si w mete 2 kòp dlo, ou oblije mete 1 kòp diri. Si w mete 3 kòp dlo, ou konnen 1 kòp diri edmi, so forth and so on. So, n ap mete 2 kòp dlo nan sa a. Madam Beatrice Sofa, m poko voye flè, ou pa di anyen. Se yon chèf ou ye pou kont ou. Fòk ou di m èske m ap byen pase ou pa. Alright, jan m te di anvan, nou wè ke chicken nan ap pran koulè. Nou prale fè yon ti asezonman nan dlo an, ok. Dlo ki pral jere diri an. Alright, so nou ap fè yon ti met, alright, kras piman, n ap jere yon ti lwil doliv nan dlo an, ok. So once dlo sa bouyi, n ap jere diri an. But in the meantime, sa ki pi enpòtan an, nou konnen deja, se poul lan n ap bay tout atansyon, paske nou bezwen poul lan pran koulè, nou bezwen poul lan pran gou, epi nou bezwen poul lan kuit pou n ka jere avèk diri an. Madam Beatrice, sa ou panse so far? Ou pa panse yon tann lè manje m fini pou ap jije manje a? Sa p ap fè sans non. Se depi kounye a n ap fè l non pou di m èske. Ki koulè diri a ap ye? Ok! M panse poul lan rive nan zòn kote li pran ti koulè an. Ok, egzakteman, se koulè sa a ke n ap chèche. Apre sa, ou pral mete? Non, apre sa, nou pral ajoute likid yo, ki se ap diven avèk lèt. Epi, n ap mete djondjon an ladan l pou l kontinye kuit nan gou sa a, ki se ap gou sòs sa a. Epi, n ap kouvri l, n ap mete l sou lo, yon ti dife ba pou l jere pandan n ap fè diri a. Se ide Djoudjou nan kwizin nan, se moutre w ke de bagay ke w te gen dwa konn fè lakay ou deja, but nan kèk teknik, n ap itilize kèk fòma ki pi senp, ki pi pwofesyonèl tou, epi kwè m si w vle w ap jwenn gou a anplis lan, espesyalman si w itilize ti poud chèf Djoudjou an. Ok, ti poud it is nan poul lan. Jan n ka wè an, poul lan byen bèl, alright, l ap jere, n ap kite pran koulè epi pou n kòmanse kuit sòs lan. Bon bagay! Poul mwen santi bon, poul mwen gen bèl koulè, sa m pral fè se sòs lan m ap jere epi pou m kite poul lan kontinye kuit lan. Kwè m si w vle w pa ta ka fè l pi byen ke sa si ou ta eseye nenpòt lòt teknik. Teknik sa yo, yo inivèsèl, yo fasil, epi yo pa bezwen yon pakèt bagay. So, jan m te di an, nou gen bèl ti mushroom sa yo, sa nou rele djondjon an. N ap koupe yo. Alright, epi y aprè ale nan fenn lan avèk poul lan, epi n ap ajoute lèt epi diven an. N ap redui dife, nou kite poul lan jere pandan dlo diri an ap fè aktivite li. Epi kwè m si w vle nan yon bèl 25 a 30 minit si w vrèman gen resèt lan jan w ta sipoze genyen l lan ou sipoze chanpyon. Ok, n ap jis mete djondjon an nan mitan sou kote. Madam Beatrice Sofa, kote nou ye? Ou panse n ap jere? Yeah. Yes, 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 yes. Now, n ap met yon ti whisky nan vyann nan. Sa whisky an fè, non sèlman li boost flavor an, but at the same time, li mete yon ti asidite lè rediksyon an fèt pou sòs lan. Now, yon ti poud anplis, ok. N ap fè diven an avèk lèt la ansanm, ok. Nou p ap mete tout mwatye, pwobableman. Alright. Ok, maybe tout. Bèl bagay, ok. Ti kras sèl tou piti. So, jan m te di an, again, piman m mete an, mwatye piman li opsyonèl. Jan m te di deja, gen kèk engredyan nan nenpòt resèt ki opsyonèl. Sa vle di ou ka mete l, ou gen dwa pa mete l tou, li p ap vrèman deranje kèlkeswa sa w ap fè an. Li tou depan de preferans, ok. Si w renmen l ou mete l, ou pa renmen l ou pa mete l. That's fine, that's good, li p ap vrèman deranje resèt la. Now, n ap kouvri. Epi, n ap kite sa jere pandan rès dirasyon tan ap pran pou nou jere diri a. Dlo diri nou ap bouyi, nou gen poul lan ki kouvri, nou pral redui dife a, epi n ap pral pwosede a jere diri an, mete diri an nan dlo an, paske dlo an la, jan n ka wè an, dlo an ap bouyi. Si ou fè 2 kòp dlo, w ap fè 1 kòp diri edmi. Si w renmen diri an grennen, si ou renmen l plis grennen, ou ka fè 2 kòp dlo, 1 kòp, you know, three quarters diri. But n ap jere sa la konsa. Alright. Epi pou Ayisyèn yo, medam ayisyèn mwen yo ki vrèman konn fè, sitou medam nan sid mwen yo konn fè diri ak pwa kongo trè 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 byen, nou konnen fòmil lan. Nou ka jis gade, n ap konnen egzakteman èske dlo nou kont, èske li twòp. Pou la, so far, jan m di an deja, li tou depan de kòman w renmen diri an. Si w renmen l grennen, pran yon fòs plis diri, si w renmen diri an pat oubyen mou, mwens diri. Alright, so, n ap kite sa jere, ok? Epi nou ap tcheke poul nou pou nou make sure ke poul lan ap fè aktivite. W ap gen pou tcheke manje an, paske youn nan bagay ki gen nan kwison, se ajisteman as you go. Tanzantan ou tcheke, ou goute, epi ou ajiste, of course. Pa vrèman gon mezi vrèman ou ta di, ok, ou mete tan sèl, tan pwav, epi tout bagay relax. But tanzantan fò w tcheke, se bouyan sa, se goute manje an as you go, ou fè ajisteman nesesè. Toutfwa ou ta bezwen fè ajisteman yo, Djoudjou nan kizin lan cho pa w lan w ap gade l, si w apèn branche se poul n ap fè avèk diri. Poul ak diri, jan nou konnen poul ak diri ye an, tou senpleman nou itilize on lòt resèt, kèk lòt fòmil, kèk lòt ti teknik pou n te kòmanse, nou te kòmanse pa griye poul lan, lè poul lan fin griye, then nou fè on sòs avèk diven e lèt avèk mushrooms ki se djondjon, jan n konnen an, ti poud lan, sèl, pwav epi nou prèske chanpyon, diri an ap byen pase jan nou te swete an. Alright, epi nou ap kouvri diri an pou li kontinye kwison an, epi poul nou ap fè aktivite. Madam Béatrice, manje prèske pare. M konnen ou excited pou goute manje an. Ou poko di m si m fè yon erè, si gen ti bagay m te sipoze fè m pa t fè, fò w pale, fò w di m paske lè w vin nan Djoudjou nan kwizin nan, ou vin aprann tou paske m konnen fo sa. Lè nou fin aprann tout bèl ti resèt sa yo, youn nan bagay ki enpòtan ankò, se konnen kòman pou prepare pla, ranje asyèt pou mari an, pou menaj lan. N ap chanpyon, kwè m si w vle, gen moun ki pral jwenn bag. Anvan desanm, mwen garanti nan Djoudjou nan kwizin nan gen moun ki pral jwenn bag. E jan nou te wè nan kòmansman an, nou genyen yon poul ki ap jere la, ok, yon poul ki fin griye. Epi nou ajoute yon ti sòs ki fèt avèk diven epi lèt ki genyen djondjon ladan l tou. So, poul lan nan faz lan kote nou mete l bouyi pou l kwit epi l ap tou sòs li tou, ou konprann? Paske youn nan bagay anpil moun fè, sitou nan kwizin ayisyèn nan, se lè vyann poul yo fin bouyi, swa yo retire l yo fri oubyen yo griye l but yo jete sòs lan, yo fè yon lòt sòs pat tomat oubyen yon dlo pat tomat mwen renmen rele l. But, sa vin pèmèt ou pèdi tout gou an tou. So, youn nan bagay ki gen nan fòmil sa nou itilize an, ou jere tout gou vyann lan, tout sòs vyann lan, rediksyon an fèt, sòs ou vin nice, sòs ou gen plis gou tou. Diri, jan nou ka wè an, Diri nou ap byen pase tou. Ok, youn nan bagay n ap fè avèk diri an, n ap ajoute yon ti scallion. Yon ti sèl. Jis met yon ti lwil doliv ankò, paske madam Beatrice m konnen l renmen lwil. M panse la l ap fè move san paske l wè m pa mete kokoye. Youn nan sekrè ki genyen se madam Beatrice renmen kokoye. Wi. M panse l ap fè ti move san la paske l di ah diri an pa gen kokoye. Now, jan n konnen an, pou zanmi ayisyen m yo, diri an pral toufe. Toufe an, n ap bese dife an, n ap kouvri, epi nou kite l kuit jan nou ta vle l lan, seche, kuit, si nan bouyi avèk dlo an, li pa t gentan fin jan w ta bezwen l lan as far as soup, nan kouvri an, toufe an, diri an ap fin fè rès kwison an. Now, diri kouvri, n ap jere, poul ap fè aktivite, so, youn nan dènye touch nou pral fè nan poul lan, nou jis ap fè yon ti pèsi. Sa se jis, again, sa se pou sa n ap rele kontras de koulè n ap fè la. Nou gen poul lan ki blan, nou gen sòs lan ki sanse blan, oubyen krèm ou gri jan n te ka rele l lan. N ap jis mete sa ladan l. Nou ka itilize l kòm garnish tou, pou fè pla ou bèl nan sa, ok. Epi, again, yon ti lwil doliv, jan n ka gade sòs sa a, nou ka wè sòs lan sanse, li tankou m ta ka di w se yon sòs ou fè avèk kokoye, but jan n te wè an, se pa kokoye, se du vin avec lait. Alright, poul se sèl vyann oubyen m ka di se youn nan vyann ki pa gen yon tanperati diferan pou fèt. Poul inivèsèl, poul sipoze fèt full kuit all the way in, pa gen medium or mid, poul sipoze fèt all the way in, kuit, kuit, kuit nèt. N ap kite poul lan jere, nou pa prese. N ap mete rès sa la paske n ap itilize l pou fè garnish. Epi sanse so far, yon bèl 5 minit ankò, manje sa sipoze pare pou nou ranje pla pou Madam Beatrice goute, pou l ban m nòt, pou l di m èske m te byen pase ou pa. Fanatik Djoudjou nan kizin lan, se sa, se te sa. Manje sa, resèt sa ap disponib pou nou anba show an. Once show an fini, nou ka tcheke anba show an, n ap jwenn resèt sa. Se yon resèt trè senp, se diri, dlo, on ti lwil, on ti poul, de manje ki pa vann chè, e de on ti teknik tou ki trè senp, trè senp, trè senp pou fè. Ou gen dwa sot travay ou fatige, ou anvi fè on ti bagay rapid rapid. Manje sa se youn nan best bet ou. Jan yo te konn di lontan, diri ak pwa kongo avèk sòs pwason se manje ki pi fasil pou ti medam yo fè pou ti mesye yo, se menm fòmil lan, menm bagay. Yes, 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 yes. Ok, mezanmi fanatik Djoudjou nan kizin lan, mwen fèk kreye yon masterpiece la e mwen sanse konplètman garanti ke tout moun te jwenn resèt lan jan mwen te gen entansyon bay li a. Ok? So, se la nou ye so far. Poul nou pare. E youn nan bagay ki trè enpòtan, nou ka wè sòs ki fèt la. Ok? Sòs lan jan mwen te gen entansyon fè l lan, se konsa m jwenn li. Ok? Ki trè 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 enpòtan. Ok, yes, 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 Djoudjou nan kizin lan. Poul an sòs. D'une manière différente, of course, jan n te wè l lan. Dès le début, nou te fè yon fòmil diferan kòman pou jere poul an sòs. Ok? So, now, m sanse poul mwen pare. Alright? Mwen ap etenn dife anba poul lan. Epi diri sanse pare, of course. Nou pral pare ti pla yo paske Madam Beatrice excited pou l goute. Li pa ka tann pou l goute. Now, nou pral ranje pla yo epi n ap prezante yo bay Madam Beatrice, of course, paske jodi a se te Madam Beatrice à l'honneur. N ap kòmanse konsa. Jan n konn wè l deja, n ap jere diri, ok? Alright. Madam Beatrice se moun ki renmen diri wi, jan m sispèk lan la. Alright, diri. Diri, ban m bay Beatrice yon ti diri ankò, paske ou pa ka pa bay madanm nan ase diri, paske diri an se li menm k ap jere. Ok. Now, jan n konnen an, mwen di nou sa deja, youn nan avantaj ki genyen nan nenpòt lòt kwizin oubyen nan biznis food and beverage lan, se prezantasyon manje. Prezantasyon manje se li ki fè tout diferans lan e se li ki fè ke yon etablisman ka chaje ou 40, 50 dola pou yon manje ou te ka fè lakay ou pou 10 dola. Se prezantasyon yo. Ok? Now, m prale. Madam Beatrice renmen poul. Alright, m ap jere poul sou diri an. Epi n ap jere yon ti sòs, but sòs n ap jere, n ap make sure ke l gen ti mushrooms ki te kòmanse aktivite yo. N ap make sure ke sa fèt de manière, de façon équitable. M pa vle ke Madam Beatrice pral di m pran plis sòs pase l, mwen ba l mwens sòs. Se la nou ye so far. Then, vwala, se te sa. Epi, n ap mete yon ti garnish ki se ti scallion ke n te jere nan debi show an. Nou te itilize sa tou pou n te ratifye diri an pandan l te nan dife an. But nou make sure li te, li bèl, li fè kontras. Si ou vle, again, se opsyonèl, li, this is all for show. Se pa anyen an plis l ap pote, but pou moun ki renmen piman, you know, ou ka jis mete sa sou tèt li. Ou ka jis mete sa sou tèt li, se pa paske ou pral manje l, but se tou senpleman paske l fè pla look good. Nou pral prezante Madam Beatrice pla, nou pral make sure li goute pou l di n sa l panse. So far, se te toujou Juju nan kizin nan ki ap jere konsa. Nou ap avanse avèk Madam Beatrice. Manje a vrèman bon. Jan nou te wè a, se te poul avèk diri, Madam Beatrice kontan, mwen kontan. Yes, again, mezanmi, mèsi anpil, so far nou rive jiske la. Se rezilta final la, ok? Trè enpòtan pou nou wè prezantasyon pla a, se sa, ok? Se diri ak poul. Anyen ki gen twòp enpòtans, se jis sa nou fè an, se sa Juju nan kizin nan pwomèt pou l fè pou ou, se moutre w fè kèk bagay ki sanble gwo bagay, but nan on fason ki diferan. Juju nan kizin lan, se misyon an, se la nou ye, se nou te kòmanse avèk poul, nou te kòmanse avèk diri, epi nou vin jwenn sa la. Ok, ok, mèsi, mèsi paske ou te branche nou, mèsi paske ou sipòte show sa, ou gade show sa, ou pataje show sa, nou apresye l. Se te Juju nan kizin lan avèk chèf prefere ou an, chèf Juju Leblanc. Kontinye sipòte, mwen apresye tout love yo, mwen apresye tout apresyasyon ke nou ban mwen. Love you guys, se te mwen, Juju nan kizin lan, à la prochaine.